Kounya la, se pou m gen jaden m, pou timoun yo pa ka rete avè sa! Zigo, e pa manzè sou pye l? Zigo, zonbi pye w sa w fè la? Zigo! Zonbi se manzè Zigo. Nou pa ka fè sa. Pa fè m sa ti bwa monchè. Èske w pa wè kounya son lòt bagay m ap jwe? Èske m nan bagay malfektè ankò? Kòman nou ye? Se yon ti trip mezanmi, kòman nou ye? Timoun, Aïcha pase m bay Aïcha yon ti lapawòl pou vin pale avè nou la. Paske Aïcha di l gen yon bagay pou m di nou, men l pa ka di nou nan feyton an, men kounya Aïcha pa la moun. Hello mes amours, nou konnen m malad nan feyton an m pa ka pale. Pale de moi ça, pale de moi ça. Tonton m fè m malad. Ok guys, se yon nouvèl ki vrèman enpòtan e se yon bòn nouvèl. E nou gen pou n lage 2 fwa nan semèn nan. Men pou sa fòk nou pataje feyton an, fòk nou ankouraje. Pale de moi ça. Si ke ou ta renmen anperè Dibò la avèk anperè Ziko la, manje Alisha, pataje videyo. Si nou renmen Bondye, si nou vle m geri vre mes amours, nan yon jou fè nou rive avèk 10 k. Si nou vle m manje Alisha fè nou rive a 30 k. Kòman nou pa ta vle yo manje Alisha menm nou menm. Anben pataje feyton an nèt. Si n pa ta renmen manje Alisha, voye feyton an a 20 k, 30 k, 40 k, 50 k, sa n vle a. Mèsi. Ciao. Demwazèl sa a rele Alisha. Pwòp tonton l arive ba l yon maladi paske l ta pral nan egzamen filo. Tonton an te toujou di, si gen yon moun ki pou filozòf nan fanmi l, se pitit li pou l ye. Ebyen, se pou rezon sa li te bay Alisha yon maladi. Pandan kò Alisha t ap soufri nan men manman l, ebyen, nanm Alisha te nan men tonton an ap pase mizè. Manman an pa t janm sispann kriye. Tout sa manman an te wè, li te wè pa t gen espwa ankò. Ebyen zanmi m, ann swiv kòman lavi Alisha ap pase. Ann swiv bèl istwa sa. Lavi nan men Bondye. Ban m pale avè w! Ban m pale avè w ti kaka! Chak lè m ap pase avèk zonbi m chak swa la, yo di m se ou menm ki k ap fè blokaj. E m p ap pran bagay sa nan men w. Kisa w ap pran nan men m nan? Wally, apa de Dibwa nan bouk, nan bouk Sensou la ki ka bloke m nan bagay mwen la, pyès moun pa ka bloke m ankò. M ap di w sa, si w pa t konn sa, m ap di w se sèlman nan Jezi ki gen lavi. Sa w ap sèvi yo la, yo pa ka ba w lavi. W ap sèvi yon bann vye grimas ki pa menm ka itil ou anyen. Pito w chwazi Jezi pito, konsa w a gen lavi etènèl. Fèmen dan w, retire bagay sa nan dan w. Retire sa nan dan w. W ap vin pale m de Jezi, sa k Jezi a? Amita bay Jezi pou mwen mwen menm. Jezi a se sila k ka sove. Amita bay Jezi pou mwen. E Amita pa ka manje m, e li k pou manje m. Lavi nan men Bondye. Lafwa, lafwa. Lavi nan men Bondye. Kounya la se pou m gen jaden m, pou timoun yo pa ka rete avè sa! Oh! M pa kwè, m pa kwè ti Mari ta pran Alisha l al fè chalè manje l anndan. Ou pa wè? Kèk nèg la jwenn nan baraj la pou touye l wi. Men! Kraze m, m pa konn sa k, m konn sa k te pran m t al renmen avèk ti Mari. E paske mwen menm, m pa wè nan je m. Mwen kraze m pa wè nan je m. Ay ti Mari pa ka pèlen konsa. Humm. Talè, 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 kot Alisha? Ti Mari! Ti Mari! Talè, kot Ti Mari pral avèk Alisha la? Ti Mari! Sa, sa. pitit, ou fò wi. Non, sa ki te fò dèyè. Nou fò te fè yon jan pou nou te retire misye nan zòn nan. Misye vakabon anpil. Li vakabon anpil wi. M pa t ap janm vle wè pou m wè Alisha leve nan zòn nan avè m la, pou m wè se nan avadra sa l ta ale. M byen kontan ou s on bon zanmi wi. Si w ka fè m debarase m de Bèlnès. E kounya tonton m ap wè kiyès ki Bèlnès la. E ou pou m remèsye. Oh non, mwen pou remèsye w paske e paske e kouzin mwen w ede. Kounya la poutèt pou jan Aïcha malad la Bèlnès pa wont. Wi. Oh! M tèlman kontan la wè. Li chaje fanm nan zòn nan. Epi tou l bezwen, li panse l ka pase may sou Alisha. Mesye, ba la. Ou konn kijan m tèlman kontan la. Ou ka kontan pase m? Bon mwen m tèlman, menm dòmi m pa ka dòmi. M ap, m ap, wè m kouche m ap ri. M ap gade tòl kay lan epi tou m ap ri. Tèlman m kontan pitit. Kòm May te di m konsa. Fò m te retire vye nèg sa. Kòm May te di m konsa, o sa m, sa m, sa m pa vle wè e li m ap wè. Li p ap kontan. Ou konnen li p ap kontan. Li p ap kontan. Ou konnen moun se, m gentan wè moun sa l ap ranmase. Pou sa m ap sezi. Wi. Non, Tondibwa pa jwe, Tondibwa ap mete nan men nou, pa bezwen pè. Ti Mari, kote Alisha? M mennen Alisha bay fanmi manman m yo. Kòman ou mennen, kòman ou mennen Alisha bay fanmi manman w yo? Alisha, kòman, kòman ou fè frekan konsa? Mwen fè m di Alisha, m gentan sonje pitit la. Kòman ou fè frekan konsa, ou soumoun konsa? Ou sòt, m mennen pitit la bay fanmi manman m yo, m fini. Men ou soumoun anpil, fout al lave ti manman w tande. A konbyen moun w ap fè mal dèyè l la? Depi lontan, depi lontan manman w pa t janm renmen Alisha, kounya la ou mennen Alisha ba, ou mennen Alisha, ou mennen Alisha ba, ba, bay manman w. Epi kisa? Ou gen kran anpil. Ou gen kran anpil wi. Je w chèch. Manman, manman w pa t janm renmen Alisha non. Pou sa w kanpe m nan wout mwen la? Se pou sa w kanpe m nan wout la la? Enben, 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 ti mari sou, sou, sou ki ta fè m, sou ki ta fè m? Si m pa gen dwa m kanpe w nan wout ankò, di m. Sa m te gen pou m di la m di li deja. Di m. Ti mari, m ba w, m ba w bout jounen la, m ba w jounen la pou ale, pou ale Alisha ban mwen. Si m wè l ka asepte Berlens pou Alisha, Sendy pa, li pa nan men nou. M ap mete l sou men n wi. Li pa sou men n menm. Enben pitit, m byen kontan sa wi. Si w ka kontan pase m. Kounya la Alisha ap repoze an pè la kote wè l kouche a la l tou malad malad li pa nan strès k ap vin gen. Men li te fè Berlens konfyans. Berlens brize l wi. Aprè tou nou konnen sove m sove sou pa m ka vin kote w la la. M kiyès ki sou papa m nan? Ale m konn sa. Ok cheri a. Ooh Jezi Marie Joseph tèlman kontan la. Humm bon mwen pito m pa pale paske bagay yo tèlman twòp nan menm la pito m pa pale. Mwen m vle ale nan lakou a kouche mwen menm. Mwen, mwen, e, e, e la, e, e, e la m ba li. M prale wi. Ale non, ale non. M fout w la manchèt la. Mwen ap pale anpil, mwen m fin di sa m gen pou m di a, mwen ap pale anpil. Retounen di li ankò? Antouka, antouka sè m nan, mennen pitit mwen mwen. M te byen bezwen w. Di lospital la fè m mennen pitit mwen mwen. Ou ka mennen l al wè moun yo, pa gen pwoblèm. Men ti fi a, li malad. Ou te bezwen m wi, pale m ale. Moun nan malad, e pa li menm ki pral mache wè moun. E moun ki pou vin wè l. Prale wi. M prale vre wi. Ou di bezwen pale avè m, sa k genyen? M te byen bezwen w la. Sa w genyen? M al lakay la talè a m pa wè w. Seyezman, seyezman pitit mwen an fè m, fè m, fè m bliye tout bagay. Wè, wè, wè Berlens, wè Berlens ou t ap pale pou li a? Wè Berlens ou t ap diskite pou li a? Maten an, devine avèk kiyès m wè Berlens. M wè Berlens k ap fòse Mitchouka pou bo l. K ap kenbe Mitchouka anba raje a si m pa, si se pa Beyou. M ka di se jis yon pitit mwen ou pa wè lakay la twò ap depale. Non ti mari, non. Non. Ou konnen mwen menm m pa konn fè fèzè. E ou menm ki manti kou chen. M pa konn fè fèzè mwen menm. M wè, m wè Berlens k ap fòse Mitchouka pou Mitchouka bo l. Kòman ou ap fòse la? Sasinay li ye? Kadejakè li ye? Ti mari, tonnè boule m sezi wi. Ou genlè, ou gen, ou genlè, ou genlè, ou genlè, ou gen, yo di sa. Wè lè, wè lè nèg la, wè lè nèg la mete bagay sou li pou l pran fanm, tout moun nèt avèg. Frè Brony m swete pou pa fèm wont wi paske sijè sa se mwen menm ki fè matant mwen antre ladann men e paske yo toujou dim konsa Bondye a li pwisan pa gon bagay li paka fè sa fè wè m oblije fè matant mwen pran Alisha l pote ba ou san ke maril pa okouran men m ta swete pou pa fèm wont. Alò m konprann sa w di a. M konprann enkyetid ou men jan ke w di l lan Bondye pwisan. Alò Bondye n ap sèvi a li fidèl, li gen kapasite pou l libere Alisha paske l konn abitye fè l deja. Bondye konn fè sa deja, l konn pran ka ki enposib li fè yo vin posib. M panse Si ke nou fè Bondye konfyans, si ke nou kwè nan Bondye vrèman vre, m panse Bondye li menm l ap fè gras. Epi m kwè mwen menm m ap bay tout mwen menm pou ke m lapriyè pou Alisha pou ke l kapab jwenn libète. Men gon bagay la mwen menm sa fè m pran desizyon sa se paske m konn wè gen moun ki malad e m wè pastè konn ap priye pou yo, ap priye pou yo epi lè fi yo konn geri sa vle di li menm li gen lafwa men m pa fin konn m pa fin m pa ka fin di konsa ke ou pa gen lafwa non men mete plis gete nan sa w ap fè a dekwa pou m ka jwenn pou m ka jwenn solisyon sa ke m bezwen an. Ou pa bezwen enkyete w. Bondye, la parole de Dieu dit ke nenpòt moun ki kwè, depi w kwè sèlman, w ap jwenn sa ke w ap bezwen. Il suffit ke w kwè nan Bondye. Mwen, m deja kwè nan Bondye. M deja konnen sa Bondye m nan ka fè, epi m kwè n ap jwenn rezilta. Ou pa bezwen enkyete w. Bondye jis e fidèl pou li aji. M panse ke n ap kontinye fè l konfyans epi n ap kontinye rete nan lapriyè. Si pou n jene, n ap jene. Si pou n fè vèy de nwi avè l, n ap fè vèy de nwi avè l pou ke l kapab jwenn libète. Ou wè jan w fè don di sa? Ou wè mwen menm Ti Mari? Si ou menm ou panse ou ta kanpe an kwa pou relasyon sa fèt, m ap koupe tèt ni ou menm ni Bèlens. Ou gen lè panse sa avan yè, ou te fè m pa koupe tèt li a. Ou wè sèt fwa si m kwaze nan lakou m nan, m ap pran ni ou menm ni li menm. M ap mouri. Ti Mari, ou konnen mwen menm blegrennen, ou konnen mwen menm blegrennen malgre madanm mwen m pa ka koupe tèt ou. Ou konnen sa? Kounya la, kounya la m ap pale, m ap pale avè w pou bi pitit nou, kounya la konsa ou fè dan ou pale avè m. M ka ale kounya? Mwen fout ale! Lanmèd! Mwen fout ale! Manman sitirèz! Wi men menm si tout sa wap fè yo depi wap fè yon bagay wa dim sa epi mwen pou prezans mwen ka la paske lap enpòtan. Dakò pa gen pwoblèm ou pa bezwen enkyete w sèlman kwè nan Bondye. Wi ok. Dakò m te kontan wè w. Ni mwen menm tou wi. Dakò pa bliye Jezi renmen w. Wi m konn sa men voye je sou malad la pou mwen paske m pap ka al wè l jodi. Ok pa gen pwoblèm. Dakò. Senyè w tande wi. Senyè w wè wi. Ou wè ke tout moun kwè nan ou. Tout moun kwè nan mwen Senyè. Tout moun konte sou mwen. Men mwen menm konte sou ou Senyè. Tout moun kwè nan mwen Senyè men mwen menm mwen kwè nan ou. Paske m kwè ke ou gen kapasite pou geri Alisha. M kwè ou gen kapasite pou retire l kote l ye a. Paske ou te fè sa avèk Jozafa Senyè. Ou te fè sa avèk nonm ki te gen 38 an malad la, ki te bò pisin nan, kote ke l pa t jwenn pèsòn ki pou te jete l nan dlo a. Men ou te vini, ou te mande l sa l te vle. Ou te vini, ou te geri nonm paralitik lan, ou te geri l, ki te gen 38 an malad. M kwè ke ou ka fè l pou Alisha. Tout moun kwè nan mwen, Senyè, m swete ou pa fè m wont, Senyè. Menm jan ou te a chante, di, Senyè, m konte sou ou. Tanpri, pa kite m wont. Jezi, m kwè nan ou. M kwè w fidèl e jis. Mwen menm, Ti Mari tonnè kraze m di w sa. Ti Mari! Mwen m pa konn kote m pa konn kote m t ap soti, m pa konn kote m t ap soti, m kwaze avèk mango nan nwit sa. Mwen menm Ti Mari son mango nan nwit ou ye. Son mango avè w ye. Son mango avè w, mango nan nwit ou ye. Ok men m pa konn kote m t ap ale m te kwaze avè w. Sa pa vle Sa pa vle. Mwen kay manman, kay fanmi m yo. M gen, si gen grenn nan mouda w ale. Anben ok, anben ok, anben ok Ti Mari. Tounen kay Ti Mari mwen menm m ap fout sou bouda w. Ti Mari mwen menm m ap voye, m ap, m ap voye ap bout bouda w pou fanm ou yo. Ap, ap bout m ap voye pou fanm ou yo. Oh, malgre w pèlen ou gen lè panse w ka fè Alisha pèlen. Paske si pye w lejè w panse w ka fè pye Alisha lejè. Mwen menm m di sa. Alisha ap renmen a 30 an, l ap marye a 40 an. Si l posib li ka fè yon timoun a 45 an. L ap pale avèk manman pèlen an pou l ka pale avèk Bèlens wi. Lè l di Moris sa l pral fè pou sa, l ouvè dan l li di m sa l pral fè pou sa. Ti mari m nan mouda w. Ni ou menm ni Bèlens nan mouda nou. Kote m kwaze nou m ap fout koupe tèt nou. Men kraze m di sa. Kòman w ye? Oh, frè m, nou la wi, nou la. Kòman sa, tout bagay anfòm, sante a byen? Eben, ou konnen depi nou ap viv, nou la. M te byen bezwen w la wi. Vre? Ou pa konnen plen grennen ap ban m gwo presyon. Li bezwen pou m di l ki bò timoun nan ye. Mwen menm, m p ap di l ki bò l ye. Paske, m p ap dakò pou l leve timoun nan pou l al mennen l kote l vle mennen l lan mwen menm. Sèlman, m fè w konfyans, m fè Bondye ki nan ou a konfyans. Paske se nou menm sèlman, aprè Bondye, ki ka delivre timoun yo. Se sa k fè m te tande Gleyou, m oblije leve timoun nan m al mennen kote w la. Oh, kòman w ye? M la wi. Epa m al lakay Alisha m pa wè Alisha. Sa k pase? Wouyy, wè tèt mwen tou ap fè m mal la. Kòman w al lakay Alisha? E jodi a ou wè pou te al lakay li? Oh, poukisa w di sa? Epi lè fini se mwen menm ou vin poze kesyon sa tou. Oh, m ka mande w. Epi dat li malad la, konbyen tan Alisha gen atè a la? Alisha gen mwa e fraksyon atè a la, malad la. M pa janm wè kote w al wè l yon jou non mwen menm. Oh, Epi lè fini se mwen w vin mande pou mwen. Ou menm ou panse se move moun m ye m pa ta ka al wè l? Alisha e kouzin mwen li ye wi. Move moun ou ye? Li pa kouzin ou vre. Sa k pase? Si l te kouzin ou, depi menm jou ou tande l te malad la, ou te sipoze leve pye w pou w te al wè l pou w konn sa l gen. Sa vle di ou renmen Alisha plis pase m? Wi. Mwen renmen l pase w. Pase si m pa t renmen l pase w, m pa t ap janm fè sakrifis tout tan pou m al wè l. Pou m konn kijan l leve, kijan l pa leve. Ban m di w, Alisha e pitit tonton mwen li ye. Ou byen di l wi, wè, pitit tonton w, mwen menm li se pitit matant mwen. Matant mwen. E twòp bagay. Apre sa, kòman n ye? M al lòt bò a, m pa wè l. Se pa wè m pa ta ka al wè l. M ale, m pa wè l. Kounye a la, kòm ou konn toujou ansanm avè l, m vin kote w, m mande w ki kote l ye. Apre sa, kòman n ye? Ou vin jwenn konseye a pou l vin konseye w? A, pale! Kòman n ye? Li la. Jan w te konn tande l ye a, konsa l ye. Ou gen yon pwoblèm? S on kouzin m tèlman renmen. Ou pa renmen l vre? Kounye a la w pran figi m w ap pase l anba pla pye m. Ni ou menm ni Beyou a, m tande se nou renmen. Nou renmen depi lè fen nou pa janm al wè l. Ban m di w, m pa yon move moun non. Wi, e ras papa nou nou ye nou menm. Oh, kòman ras papa m nan? A vle di, si papa m di m piga m al wè Alisha mwen, m sipoze mache sou lòd papa m? Non, li pa ka konsa menm. Paske Alisha e kouzin mwen li ye. M pa ka okipe papa m k ap di m. Ou mache sou lòd li paske si w pa t mache sou lòd li, dat sa w t ap leve grif ou, ou te gentan al wè l deja. Ou t ap gentan al wè l. Si w te renmen l vre jan w di l la, si l te kouzin ou vre ou t ap gentan leve pye w t al wè l. Pa gen pwoblèm non, jan ke w di la w fè Bondye konfyans la. Ou pa menm bezwen enkyete w pou pè plen grenn paske sa l ap sèvi yo plis enfliyanse l kòmsi li vin pa li vin gide pa kòmsi sa l ap sèvi yo. Se sa ki fè Satan souvan itilize l pou enpeche Alisha atenn delivrans li. Paske w ap wè a chak fwa ou vle pran yon desizyon pou ke Alisha vini jwenn Bondye, pou ke Alisha vini, m ka priye pou li, plen grennen toujou opoze. Tout sa yo se plan dyab. Paske l pa ta vle Alisha delivre. Paske Satan kisa l la pou l fè? La Bible dit que le voleur ne vient que pour dérober, égorger et détruire. Depi Satan yon kote, se sa l vin fè. Se detwi l vin detwi. Imedyatman li wè w sou liy delivrans lan, l ap toujou chèche yon mwayen, l ap toujou voye yon moun pou ke li kapab detounen w sou vwa ke w ap pran. Alò, m rete kwè ke Bondye ap fè gras e se yon bòn desizyon w pran, lefètke w mennen l ban mwen, m rete kwè avèk konkou lapriyè nou legliz lan, m panse Alisha ap delivre. Ou pa bezwen enkyete w, Bondye ap fè gras. Ebyen ok frè m. Kon gad yon kaka mesye, si kon mete m kanpe e pa de bout tann dat non mesye. E pa gad m fout nan kaka si kon mesye. Mwen menm lè m pral jere misyon mwen menm misyon m jere dat sa pou dyòl kaka vini li pa janm vle vini. Konpè, konpè, konpè. M ateri, m ateri. Kounya la wap ouvè don ateri w ateri epa dat map ret tann ou la ou pa janm pa w ateri w ateri. Dat map ret tann ou la. Konpè mwen m pale avèw, m pa timoun ki ret avèw non. Si m chwazi fè yon bagay pou m rann ou yon sèvis, ou pa gen dwa pou ap rele sou mwen. Ou pa timoun ki ret avèw non kouzin. M voye w e tout nòmal pou fè rapid pou vin jwenn mwen. Gen fomi wi konpè, fomi ap fomi ap pede bay. Men baton, konbyen fwa w kouri kite baton? Kot kot sa m te fè w dèyè? Ou pa tann mwen, ou pa tann mwen bon e ou la ou kòmanse ap pale, pale menn. Ziko kot sa m te fè w dèyè? Paske e sa ki enpòtan pou mwen, Gleina kòmanse twòp pou mwen. Gleina panse ke ka, li ka anfas di ba. M pral fout l yon kout poud la, tonnè kraze m aprè tèt li an fè l eklate pow! M tchwe kaka. Ou pa gen awè nan bagay sa konpè, ou pa gen awè nan bagay sa. On sèl grenn mango a li ye, e pou ti gason an, ti gason an m bote l mwen m pa janm wè l, m pa konn kote l fè, m reziye mwen, m reziye mwen pou m manje li. Ti gason Antwàn nan. Glerina panse kay anfas dibwa. Konpè? Nou pral nan mouda. Pa fè m kaka sa. M pa leve timoun a mès konpè. Mwen pa leve timoun a mès. W ap tann mwen pou m ba ou. E mango sa pa manje a de. Yo di si w manje mango sa a de l p ap bon pou ou. Konpè, ann al nan misyon Gleina. Bon, m te gentan pran ladan konpè, w ap di sa. Si m pran ladan ou pa dwe pran ladan non. Nou pral nan misyon Gleina, paske Gleina panse l ka atake Tibwa. Mwen menm ti misyon sa m pa t dwe al fè l. M ka fè w al fè l. Al devan. Devan. M pral ale. M gon bagay m pral fè nan jaden an la. Ou mèt ale. M ale. Anben ban m fè, ban m fè. M te wè Gleina talè a, nou te fè yon ti pale, men l pa t tèlman rete, li sanble ta pral lakay li an m pa konnen. Ah ok. Bon se eseye rele l pou wè si w gen minit eseye rele l pou ke w kapab. Wi, m ap rele l wi, m pa vle al lakay la pou m pa kwaze a mesye yo bay pou plegrennen an, pou l pa m pa ka nan pale anpil avè l, m genlè m ap eseye rele l anvan, si m jwenn li m ap fè l pote yon rad pou timoun nan. Ah ok, pa gen pwoblèm. Eben n ap wè? Wi, pa gen pwoblèm non. Eben dakò. Anben konpè, sa k gen pou fèt nan bouk la la, poko janm gen anyen k fèt, paske Gleina merite lanmò. Sa vle di Ziko, èske mango a t ap ret tann pou w aplike a sa m ap di w la oubyen ke ou t anvi di sa w t ap di yo la Ziko? Nou p ap dòmi konpè, nou p ap dòmi sou sa, ann bliye bagay sa, ann bliye bagay sa, ann ale. Konpè ann ale, ann ale konpè, pa bliye, pa bliye, jou regleman an prèske rive, w ap dòmi sou bagay yo konpè. Wè, wè Gleina, m p ap bay abit a bal non, m ap bay dyab kriminèl. Vwala. Ann ale. Gleina, Di m ki kote l ye. Pou m di w ki kote l ye? Kòman pou m di w ki kote l ye a? Ou te bezwen, ou te renmen l konsa, ou te bezwen al wè l konsa epi lè fini dat sa w pa t al wè l. Kounye a e mwen menm w ap vin jwenn w ap vin mande pou mwen. Sa w gen w ap voye m anlè konsa, ou te bezwen m? M te bezwen w. M te bezwen w menm wi. Bann ras move plan. Oh, poukisa w di sa? Kisa w panse m ye? Ok, jan w ap plede pale konsa, w ap plede pale konsa. Kisa w gen? Ou gen yon ide? Ou gen yon bagay pou w al fè l ki fè w ap choke, ou bezwen al wè l kounye a la? Moman kounye a ou la, ou bezwen al wè l la. Ou gen yon bagay ou anvi fè l yon bagay? Oh, sa k pase? Ou moute sou mwen mal, Gleina. Enbyen, se tout dwa pou m moute sou nou mal, pase fason nou reyaji ki fè m vin moute sou nou mal. Nou vin fè m tounen yon bèt nwa. Ou pa wè sa m ap gade a? Èske w pa wè, èske w pa wè sa pa Gleina k ap pale avèk Mayla? Wè? Men, men, men. Gade, gade. Pa gen chemen isi, pa gen chemen lòtbò. Vwala. Li leve, e nan chemen sa l ap pase. Vwala, e pa vre? An beke, nou pral simen poud la la. N ap asasinen n a kout poud. Konpè, pa gen twòp pale konpè. Chemen sa, sa e chemen pa nou li ye menm. Chemen sa, nenpòt moun ki k ap pase la, ou sipoze pase sou nou anvan. Paske chemen sa, m konn kouche lakay mwen, m ap dòmi, pye m lonje nan chemen an. Pale l mwa sa, pale l mwa sa! Paske nou menm se yon pon nou ye. Paske nou gen chemen nou, yon pon nou ye. Paske nou fè chemen nou pou fout moun kout poud. Anbeke, li panse ke li panse l ka atake Dibwa. Li panse ke li panse ke Dibwa pa ta ba l yon rete tande. M pral fout l yon kout poud la menm li menm li p ap ka konprann. Nan devan l. Tèt chaje. Men ok antoulèka, sa li Ou bezwen al wè l kòm kòm ou bezwen ou bezwen konn kote l ye. Antouka matant mwen voye l. Matant mwen voye l bay fanmi m yo lavi. Yo pa gen pwoblèm m ap gad kote mwen matant mwen la la montre m kote l ye a m ale. Wi. Pa gen pwoblèm. Mwen vin anmègde sante m, tèt mwen tou ap fèm mal la, ma fè yon ti foto la vin fèm sote wi. Konpè! Konpè! Konpè pa nan plis pale map simen wi konpè. Sa gen la. Konpè, fon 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 veye. Paske wè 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 poud sa. Ou mèt ou mèt kwè m. Ou pa ou pa bezwen ou pa bezwen met lòt kòm ti bagay lòt ide nan tèt ou non. Poud sa, se yon poud ki fò anpil li ye. Men ou pa bezwen ou pa bezwen pè. Men pou moun ou mete l la, pou moun ou mete l la, e pou li dirèk li ye. Moun sa moun sa moun sa gen enterè li sipoze tonbe de pat. Men sa ka rive, si gon lòt moun, si gon lòt moun ki pase sou li, li gen dwa pran yon ti frap tou piti, li gen dwa pran yon ti lafyèv. Pou yon de twa jou, men men pa gen anyen ankò. Pale de mwa sa. Anben konpè! Si ke pitit mwen te pe anpeche m fout Gleina kout poud sa, zafè kaka te bon. M pa ka. Li pa tap mouri, li pa tap mouri. Yon ti lafyèv. Wè la? Pale manti, pale manti. Men leve, men leve, men leve. Atè plat, atè plat, atè plat. chemen, m pa di w, m pa di w e nan chemen l ap fè konpè. Wi.